Zanmi m yo, m ap montre nou kòman pou n. Hello tout moun, hello tout moun, salye tout moun. M ap montre nou kòman nou kapab prepare yon ti sandwich lakay nou san nou pa limen dife. Nou kapab prepare yon ti sandwich pou nou manje maten. Ou ka manje l tout lè. Wè ti sandwich sa, depi ou manje l la, l ap foul ou. Men engredyan yo, m ap show nou engredyan yo. Sa se bwèd yo. M gentan koupe tout pen yo nèt. M koupe yo, m pral mete, m tou koupe yo. Nou gen la 10 pen. Yon 10 pen. Epi se sa yo, se ham yo nou pral mete ladan ni. Epi n ap itilize sa yo. Sa yo se leti, nou gentan rache l tou piti, nou lave yo. Epi nou gen sa yo piti ti zonyon ke nou rache tou piti tou, nou gentan prepare yo. Epi n ap bezwen mayonèz, guys, mayonèz. E n ap bezwen ti fwomaj sa yo, ti, ok. Epi m panse se engredyan sa yo ke n ap bezwen. Nou pa bezwen plis ke sa pou nou prepare ti pen an k ap vrèman, li vrèman apetisan. Guys, m ap chache yon kote m mete kamera pou m kapab filme, montre nou rès yo. Ya. La, nou prepare, nou, e pou lakay nou n ap prepare l. Si nou ta prepare l pou yon lòt kote, oubyen pou yon restoran, nou konnen fò nou te mete gan nou. Premyèman, n ap bere pen an avèk, nou pran fouchèt sa, mete nan mayonèz la, n ap leve yon ti mayo, n ap mete anndan pen an. Men pli ke nou wè byen, ok? Nou mete l anndan pen an, nou pase l nan tout pen an. Ok, tout pen an nèt, nou make sure ke tout pen an jwenn mayonèz la, paske mayonèz la ap fè l gou. Ok, nou fè pen an, nou pase l nan tou lè de bò yo. Ok, apre sa, dezyèmman, nou mete ham nan. Nou mete yon slice ham kouche sou pen an, sou mayo a, kote nou mete l la. Epi nou pase yon ti mayonèz ankò tou piti, jis pou nou kapab, pou fèy yo ka kole, rete ladan. Epi nou pran ti fèy, mete, depan de kantite fèy, si moun nan renmen anpil, ou mete anpil, si moun nan pa renmen anpil tou, ou pa mete anpil. Men m ap fè yo de fason, paske timoun, gen nan timoun mwen yo pa renmen zonyon, so m p ap mete zonyon nan pa sa, sa nan anpil, m ap mete zonyon nan anpil. Epi nou ranje l konsa, epi, fò m di nou ke nou mete yon lòt ti kras bagay sou tèt li, mayo. Epi, nou pral ouvri fwomaj nou an, pat nou an, nou pral ouvri l, nou ouvri l. Nou pa bezwen mete tout, paske m konnen bagay sa yo pa twò. Si w renmen fwomaj, ou renmen cheese, ou ka mete l. Ou ka mete yonn nèt, epi kouvri l. Wè w kouvri l la la, guys, li gentan bon. Bon pou manje. Se yon good to go, yon sandwich good to go li ye. Si w vle mete l nan microwave, ou pase l nan microwave. Si w pa vle pase l nan microwave tou, li good to go, ou kapab tou manje l konsa. Epi nou menm nou itilize fòy nou, papye nou, nou vlope. Chak fwa ke nou fè, nou vlope, paske nou fè yo, nou fè yo, nou pa fè yo pou yon sèl kou, nou pral mete yo nan frijidè pou yo kapab manje. Nenpòt lè moun nan leve maten, leve, li bezwen youn, li pran. Ok? Kite chita nan pen nan la. Epi nou prale pou yon dezyèm, se konsa n ap fè tout nèt. Se pa bagay ki difisil, guys. Se byen fasil, byen fasil, byen easy. Achte ti pen w la, ou pa bezwen moute chodyè, ou pa bezwen limen fou. Depi w wè ou manje youn nan pen sa yo, nan sandwich sa yo, ou pa ka, vant ou pa ka pa plen. Chache yon bagay ou bwè, ou bon. Ok? Mete sa byen, mete sou li. Epi nou mete dezyèmman ham nou. Pa janm bliye, nou gon slice ham. Si w renmen anpil ham, ou kapab double. Epi dezyèmman, dezyèmman se ham nan, twazyèmman, ou mete yon ti mayonèz, jan m di a, jis pou lè w mete fèy yo, pou yo pa tonbe. Guys, l ap kite, l ap fè fèy yo stick ladan. Sa m fè l san zonyon paske m te di nou ap fè yo anpe, yo p ap genyen zonyon. M ap wrap yo apre. M ap tou, m ap mete nan, m ap fè tout nèt, apre sa m ap wrap yo. Ok? M vle nou swiv sa, se pa anpil tan. Nou ka wè sa la, yon moman tan, se koupe pen an, prepare ti fèy yo, pou lave yo, paske ou konnen fò w lave engredyan w byen lave, paske ou p ap kwit anyen la. Menm ham nan m lave l. Ham m sèvi a mwen menm, li ka lave, li pa menm jan avèk tout lòt yo ki turkey yo ki pa mal pou niche fi, pou kraze a. Epi nou use yon slice ham. Epi nou mete yon ti mayo sou li, jan m di nou an, pou l kapab ede nou kole fèy yo pa tonbe. Se fèy, se fèy an kantite. Se gen, lè gen anpil fèy la, li jan w wè la la, guys, e goute pou ta goute l. Wè jan l fèt easy a la, jan l fèt byen fasil la la, se goute pou ta goute l. Ok? Mete slice sou tèt li, mete l chita la. Ok? Al ouvri yon lòt. Lòt sa, lè m pral ouvri lòt la. Se konsa. Ouvri, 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 ouvri. Ok, nou prale pou yon katriyèm pen. Sa vle di se byen easy. Nou gentan fè 4 pen deja. Sa ap fè 5, katriyèm pen an la. Men nou bere pen an. Byen bere. Byen bere l, byen bere. Paske ti mayonèz la pral fè pen an byen bagay. Ok. Nou mete ham nan. Nou mete ti mayonèz, pa bliye ti mayonèz. Wè, mete ti mayonèz, mete san pa t ap mete ti mayonèz la, li gentan ap pral tonbe, ok? Mete ti mayonèz la ankò pou mete sa yo, lè w mete fèy yo, mete panche pen an, yo p ap tonbe, y ap rete ladan. Se pou sa ke w pase ti mayonèz la anlè tèt pen an. Tout jan w fè l, depi w gen engredyan yo, tout jan w fè l, l ap bon. Si w vle menm, wè m di w premyèman, ou mete ham nan. Si w vle, ou kapab fè l konsa, ou mete mayonèz ou. Bon, m poko mete cheese la, fwomaj la anlè tèt lòt la. Ou mete mayonèz ou konsa. Epi, ou mete yon ti fèy. Ok? Depandamman de si w renmen fèy la anpil. Epi ou mete ham ou. Ou mete yon ti kras ankò. Epi ou mete ti fèy ankò anlè tèt li pou l kapab bay sandwich la fòm. Epi ou mete ti zonyon. Menm jan, ou mete fwomaj. Ok? Pa bliye fwomaj ou. Epi fèmen. Ok? Mete sa, m te bliye met fwomaj la, mete fwomaj la. Ok, ban m wap anpil pou m ka gen, kòmanse gen sas. Ok. La. Twa. Kat. Kòm senkyèm la. E sa fè senk. Senk bon sandwich, gwo sandwich ki pa ti piti bag size. Tout moun ka manje. Timoun ka manje, granmoun ka manje. Mwen te prepare fèy sa yo pou li. Senk. Epi, n ale pou rès senk la. Menm jan an, ouvri l. Mayonèz. Mayonèz, byen mayonèz li. Epi, second ham. Yon ti mayo. Anlè tèt ham nan. Fèy. And zonyon. Epi nou mete fwomaj. Y ap depoze. Fwomaj nou. Mayonèz. Se bon kou mayonèz jan m di nou an. Epi nou mete ham nou. Mayo. fèy. Fèy. Ou mete fwomaj ou. Ou fèmen. Mete l la. Ou ale pou sa ankò. Ti sandwich sa yo, m gen moun la, yo pa ti renmen, yo pa renmen yo. Yo pa ti renmen yo, m pa renmen yo, so, se sa fè m toujou fè yo an kantite. Lè moun pase lakay mwen, epi m ap ofri yo. M pa gentan moute chodyè, m pa vle di ke m pa gen anyen prepare nan frijidè. Menm si m pa moute chodyè, m ka ba w yon bagay pou manje, pou santi w manje. Mete ti zonyon, epi w mete fwomaj la, ou kouvri l, depoze l. Ok? Prèske fini. La ankò. Si w renmen zaboka, guys, ou kapab fè yon avocado mash. Avocado mash la, se yon zaboka ou pran, ou kraze l, ou kraze l, pa kraze l, kraze, kraze, non, kraze li nan yon fason. Epi, ou mete ti sèl ladan, sèl season, ou ka mete salt and pepper ladan, ou pa, nan ti zaboka a, epi ou mete yon ti, kòman yo rele bagay sa? Louisiana, tankou lè, yon ti hot sauce, se pa hot sauce ki pike pike yo, ok? Ou mete l ladan, ou ka ajoute yon ti lwil oliv ladan, epi ou mete yon ti sitwon ji. E pa ji sitwon yo bwè a non, ji sitwon, tankou lè w ap fè asizonman, ji sitwon an, ou mete l, ou ka mete l ladan pou, ban m mete, an m plis ouvè fwomaj sa. Ou mete l ladan epi, ou mete l, ou bat li byen bat, epi ou mete l nan pen an. L ap bon nèt, ok? Mwen fè sa, sa pa gen avocado mash la. San gen moun ki ka alèji a zaboka oubyen pa renmen zaboka, se sa m ap fè pou kont mwen. M fè sa w wè m ap di w la, m pran yon 3, 4 zaboka, depan de gwosè zaboka a. Si zaboka a nan gwosè sa, ou ka pran, e pou fanmi an, ou ka pran yon 3, 4, ou kale yo, ou mete yo nan yon veso, ou kraze yo, ou mete yon ti sèl avèk yon ti pèpè sou li, epi ou mete yon ti lwil doliv, yon ti piman yo, Louisiana yo, epi ou mete ham nan avan. Yon ti piman Louisiana yo, epi ou mete yon ti ji sitwon, sitwon asizonman an, ou mete l sou li, epi li good to go. Sa ki trè gou. Zaboka ap trè, trè, trè gou. Depi w manje l konsa la, ou prepare l jan w wè m di w la la, w ap renmen, renmen zaboka, w ap mete lòt menm. W ap toujou fè l la. Men, si w ap fè l pou mete l pou kite l nan frijidè, guys, oubyen w ap fè l pou manje l aprè, jan m di w la, mete yon ti ji sitwon an sou tèt li aprè. Tande, mete yon ti ji sitwon an sou tèt li aprè pou w kapab jwenn li demen. Se pa sa l ap vin nwa. Ok? Pou l pa nwa, ou fè sa, mete yon ti ji sitwon an sou tèt li. Sa bon avocado mash. Ok, nou pral wrap rès 5 pen nou yo. Nou pral wrap yo. Ok. Se konsa, si nou te enjoy ti videyo a, bay videyo a yon like, kòmante anba videyo a, di kisa ke nou ta renmen m fè pou nou, kisa ke nou ta renmen m pote pou nou ki easy pou nou fè, yon ti fast food lakay nou. Pa tout lè guys, ou ka moute chodyè pou w aprann fè yon pakèt bagay, just di m. Gen de lè tou, si nou bezwen aprann fè yon bagay, nou kapab mete l nan kòmantè a. Mete l nan kòmantè a. So, m ap kontan pou m wè, li kòmantè nou pou m kapab fè travay pou nou, ok? Se te yon plezi. Mwen swete nou enjoy ti videyo a. Mwen swete nou pase yon bòn joune. Rete avèk lapè Bondye. Bye guys, see you nan yon lòt videyo, ok? Pa bliye pou nou like, bay videyo a yon like, epi abòne avèk chanèl la. Abòne avèk chanèl la, guys. Nou bezwen fan, nou bezwen plis moun antre nan chanèl la. Abòne avèk chanèl la pou nou konsa lè n ap lage videyo yo pou yo ka genyen plis moun k ap gade yo, ok? Mwen swete nou pase yon bòn joune, rete avèk lapè Bondye. Bye guys!